Dezas siklòn Matthew nan 2016 te afekte plis ke 1 400 000 moun nan zòn Grandans la. Lè siklòn nan pran nou anba kay la, nou di n ap rete mouri la, paske nou pa gen yon kote nou prale. Men men Letènèl te sou nou, zye l te sou nou, tout gwo pye kokoye ki te soti yo tonbe lan lakou a, Bondye te anlve l, li pa t kraze nou. Yon sèl bagay, lè nou wè sa, nou di, si se konsa Bondye vini, nou tout brale. Nou te gen Ivika, li di li menm l ap mouri la. Nou di nou p ap fè yon pa. Men lè nou ap goumen, nou kenbe bagay, n ap goumen, Letènèl menm di pa gen moun ki ka goumen avèk li. Tout bagay tonbe, nou Bondye fè, tèt nou pa kase, pye nou pa kase. Wi, nou di Bondye mèsi, men nou gen espwa ke nou konnen Bondye p ap kite nou konsa, l ap voye yon moun sou chemen nou. Mwen di Bondye mèsi dèske l te fè ekip la Bòn Nouvèl la vin vizite nou nan eta nou ye a, e m konnen li p ap kite nou rete jan nou ye a la. Ekip la Bòn Nouvèl la deja sou plas pou yo kapab rebati kay Louis Jean. Epi avan fen novanm, nou va gon kay tou nèf, pi bèl, pi gwo, menm jan avèk anpil lòt kay isit an Jeremi ke n ap rebati alakoz de ou menm ki kontinye ede nou. Lapli ap kontinye tonbe isit nan zòn Jeremi, men nou gentan kouvri anpil kay. Men gen anpil moun ki poko jwenn. Lè ou monte sou website nou, sou haitiforchrist.net, nou pran lajan sa ou bay nou an US e nou mete l nan menm jou an goud, pou nou kapab achte materyo, pou nou kapab peye bòs, pou nou kapab ede moun yo rebati kay yo isit nan zòn Jeremi. Sa se la bòn nouvèl.